Mesdames, Messieurs, chers et frères bien-aimés, chers amis, membres de la grande famille de Dieu, que la paix du Seigneur Jésus, que la communication du Saint-Esprit kapab demere sou chacun de nous. Nou louwe non Bondye, nou egzalte non Bondye, paske li pèmèt nou dòmi, nou leve, nou pase yon agreyab jounen, nou pase yon agreyab sware sou pwoteksyon divin Bondye. Nou egzalte li paske lè nou gade kòman nou leve maten an, nou ap respire, n ap viv. Donk nou pa kapab fè lòt rezime ke se yon gras ke Bondye li menm li fè nou. Nou pa privilejye pou sa non. Nou pa gen merit pou sa reyèlman, men se yon gras ke Bondye li menm li fè nou. Jodi a nou jedi 2 janvye 2025 a midi, Bondye pèmèt nou gen lavi toujou. Gen anpil ladan yo ki gentan mouri deja, ki pa menm wè midi sila. Gen anpil ladan yo ki mouri deja, men ki pa gen chans pou yo kapab wè yon jou konsa. Gen sila, se lanmò yo, se fineray yo ki ap chante. Gen ladan yo, petèt, ki te fin pran plezi yo nan bòbòch ke yo te ye. Enben, pandan yo nan machin nan, machin nan fè aksidan. Gen ladan yo se yon pye, yon ponyèt ki kase. Gen ladan yo egalman se yon endikap ke yo genyen. Petèt gen ladan yo se an koma ke yo twouve yo nan moman sa a. Men nou menm nou ankò vivan, se yon gras de la part de Dieu. N ap viv, n ap respire, se yon gras e ke nou pa kapab kalkile. Ò, menm jan l di nan pawòl Bondye, Bondye li menm li ofri nou gras li, yon gras ki nou menm nou pa t janm merite, yon gras ke nou pa t gen menm privilèj pou li. Nan Timote chapit, padon, nan Tit chapit 2, vèsè 11, Bib la deklare nou ke la grâce de Dieu se yon sous de salut pou tout moun e li manifeste. Gras Bondye, zanmi m, se sous sali. Tanto nou konnen ke les anges de Dieu ki nan sèvis li chak jou, yo pa konn sa k rele gras, paske poukisa yo pa konn sa k rele gras, se paske gras la, li fèt avèk yon moun ki transgrese, ki dezobeyi avèk la lwa de Dieu, ki koupe de Bondye. Gras la se yon favè ke Bondye fè ak limanite. Donk, m vle fè w konnen e a midi sa a ke gras Bondye li disponib pou ou. An sòt ke m ta renmen atire atansyon w, se pa ou ki ap chache gras sa a, men se gras la menm ki te desann vin jwenn ou. Gras sa a, li se Jezi de Nazarèt. Li desann, li mouri, li sakrifye lavi l pou l kapab sove w. Men ki moun ou te ye, kèlkeswa ke ou te ye, kèlkeswa ran sosyal ou, kèlkeswa nivo etid ou ke te fè, kèlkeswa nan fanmi ke ou sòti, gras Bondye se pou ou li ye. Neyanmwen, la grâce de Dieu, li pa aboli la loi de Dieu, paske yo an akò avèk li. Lè Bondye fin fè w gras, pou vre ke ou gen gras la, se paske ou te peche, ou te vyole yon règleman. Donk, yo fè w gras atravè li menm. Men règleman an toujou rete la. Donk, la grâce de Dieu e sa lwa yo an konkòdans, yo pafèt an amoni avèk len youn avèk lòt. Men nan midi sa a, m pa vle rete sou sa avè w, Men jis ke m te vle fè w konprann kòman Bondye li menm li renmen ou, li vle manifeste gras li nan lavi w. E jiske mentnan, n ap viv de la gras de Dye. Poukwa pa? Paske n ap respire, n ap viv, n ap viv toujou, nou pa sou kabann lopital. Ou konprann, nou pa manke yon ponyèt, nou pa manke yon pye, je nou pa pete, nou pa soud, nou pa bèbè. Se yon gras. Nou pa nan koma, se yon gras. Nou pa nan mande, se yon gras. Nou leve, nou sòti, nou antre, se yon gras. Pli patikilyèman sou midi ou pase li, se yon gras. Men aprè midi a, nan midi sa a, m ta renmen atire atansyon ou sou yon vèsè ki m ta renmen w medite avè m, bien-aimé dans le Seigneur. Nan Women chapitre 12, vèsè 2, li di ke, frè e sè, nan Women, kote w ye a, si w gen Bib nan men w, Women chapitre 12, le vèsè 2, si w gen Bib kote w ye a, eseye fè ti kout lekti sa ansanm avèk mwen. La Bible dit, ne prenez pas comme un modèle le monde actuel. Fè, gen anpil moun ki pran modèl yo. Gen anpil moun nou wè jounen jodi, frè e sè byeneme, le monde kouri, alò, limanite kouri dèyè le monde. Limanite ap mache dèyè le monde. Paske tout sa mond lan li kreye kòm nouvote, lèzòm adapte avè li, lèzòm atache avè l. Jounen jodi, nou wè lèzòm plis ap chache lè nouvote olye yo chache vè lèzansyen santye. E mond aktyèl sa a, li pote anpil bagay pou jèn fi yo. Li pote anpil bagay pou jèn gason yo. Li pote anpil bagay pou lemond antye. Pou twonpe limanite. La Bible di ke le mond li pa modèl nou. Pa pran mond sa a ke n ap viv jounen jodi sa a, yon mond frè e sè ki chaje avèk debòch, yon mond ki chaje avèk plezi, yon mond ki chaje avèk anpil tantasyon, yon mond ki chaje anpil bagay ki pèmèt ou kapab sedwi pa yo menm. La Bible di, pa pran mond aktyèl sa a kòm modèl nou. Mentnan, modèl sa a, mond sa a, enfliyans mond sa a, li pa sèlman rete nan moun ki pa gen Bondye, men li anndan legliz egalman. Paske jounen jodi, nou wè legliz la plis chache lemond. Mentnan, si w t ap chache lemond, ou pa gen lòt kote pou w antre se anndan legliz la, paske lemond chita anndan legliz. E si w t ap chache legliz, w ap wè legliz la chita anndan lemond. Pou vi ke legliz li kopye sou tout sa mond la fè. Donk, mond lan menm chita, li blayi kò l, l ap taye banda li. L ap taye banda li anndan legliz. Legliz la pran mond sa kòm modèl yo. Tout sa mond lan fè, yo kopye li, yo entwodui l anndan legliz. Antanke moun k ap sèvi Bondye, antanke sèvant e sèvitè Bondye, ou pa gen lòt bagay pou fè, se pran Kris kòm modèl ou. Pran Labib kòm modèl ou. Pran pawòl Bondye kòm modèl ou. Mache selon lèzansyen santye. Jounen jodi, pa gen legliz ki epanye paske tout legliz la nèt antre nan lemond. Lemond navige anndan legliz la nèt. Kèlkeswa ou te pwotestan, ou te katolik, ou te temwen Jewova, ou te advantis di setyèm jou, lemonn chita anndan legliz la taye banda li. Pouvi ke yo kopye tout bagay. Dan lansyen santye, nou te konn wè legliz la te vrèman pote atansyon avèk sila ki ap mete fo cheve, k ap mete alonj, k ap mete grèf nan tèt yo. Yo pa t menm konn otorize moun sa yo fè sèvis pou Bondye. Men jounen jodi, se lagrann mòd. Paske si yon moun pa gen perik nan tèt li, yo rele li, yo ba l tout non pote. E on dirè ke moun sila yo, yo valorize, on dirè ke dirijan sa yo, yo plis konsidere moun sila yo, yo bèbè sou sitiyasyon sila yo. Lontan, ou te konn ap wè legliz la, jèn fi a, lòske li ap sèvi Bondye reyèlman, li batize, yo te konn strik sou li ke li pa dwe mete pantalon, li dwe yon fason li dwe abiye. Men jounen jodi, se lagrann mòd. Ata menm pastè chita nan bagay sila yo tou. Legliz vire tèt anba. Legliz vire tèt anba. Kontras ki te egziste antre lemonn e legliz, ou pa wè yo ankò. Mentnan kounya, yo vin fè yon sèl. Se lagrann mòd. Mekòp antre anndan legliz la. Tout sòt de makiyaj, tout sòt de bagay antre legliz la. E nou menm nou bèbè. Men nan midi sila, m vle fè w konprann ke moun ki ap sèvi Bondye, yo dwe diferan de mond sa. Se pou nou fè diferans antre nou menm e lemond. Fòk nou mete yon kontras ki egziste antre nou menm e lemond. Lòske lemond gade nou, lòske lemond wè nou, se pou yo gade nou diferan. Yo pa dwe lè lemond ap gade nou pou yo wè nou menm jan avè yo. Wi, n ap viv nan mond lan, se vre, men nou dwe diferan de manyè, de fason ke mond lan ap kondwi. Sa mond lan fè, nou pa kapab fè l. Sa mond lan ap aplike nan vi l, nou pa kapab aplike l. Lemond tounen alanvè, legliz tounen alanvè. Sentete pa egziste ankò, imilite pa egziste ankò. Pa gen tan pou Bondye ankò, Labib pa valorize ankò. Kounye a, si w bezwen yon bagay ki pi ekstraòdinè, ki pi popilè, ou mèt al gade legliz la, fè yon konsta, ou mèt antre legliz la, gade byen pou wè, majorite moun yo, yo pa al legliz avèk Bib ankò, men se yon telefòn, Bib la anndan li. Lemonn vire alanvè. Lemonn vire alanvè. Men jodi a, èske ou pa pran konsyans ke jan mond la ap kondwi la, nou pa ta dwe? Paske moun ki ap sèvi Bondye a, li pa ta dwe mache sou enfliyans mond sila. Kòm mwen renmen nan Women 12 vèsè 2, li di ke ne prenez pas comme modèle le monde actuel, paske le monde actuel li pèvè, li chanèl. Li chanèl. Men, kisa ou dwe fè? Mais soyez transformés par le renouvellement de votre intelligence. Soyez transformés. En ce midi, Dieu li vle des jeunes filles, des jeunes garçons ki transfòme. Bondye vle ke lavi w transfòme pou w chanje fizi w depòl. Bondye vle yon legliz ki transfòme. Bondye vle yon kò pastoral ki transfòme. Bondye vle yon kò ansyena, dyakona ki transfòme. Bondye bezwen yon jèn fi la, yon jèn gason ki pou transfòme. Transfòme par votre intelligence. C'est pourquoi Dieu nous a donné de l'intelligence. Se pou kapab disène sa ki byen ak sa ki mal. Se vre ke lemond gen anpil bagay ki bon ladan li. Sa ki byen ou mache avè l, sa ki pa bon an ou jete li. Paske fòk ou kapab disène ke kisa ki nan volonte Bondye. Se poutèt sa Bondye ba w entèlijans. Dizon, lentèlijans an swa se youn nan pati de lespri. Se, m mèt di, se yon atòm de lespri Bondye. Se youn nan selil de lespri Bondye, paske lentèlijans li fè pati de lespri de Dye. Donk, si w gen entèlijans, se paske w kapab disène. E se lespri Bondye ki ka pouse w a gen lentèlijans. Pou konnen kisa ki nan volonte Bondye, ak kisa ki pa nan volonte Bondye. Jounen jodi, sa ki nan volonte Bondye a, yo nye l. Pafwa yo di, nou di se pa anyen. A, Bondye p ap kondane n pou sa. Se nan mond lan n ap viv. Nou poko, se sou tè a n ye toujou. Nou poko al nan syèl, nou pa sen. E moun nou ye. Nou bay tout agiman pou nou kapab devye, pou nou kapab pa obeyi a la volonte de Dye. Men an se midi, si ou menm ou ta vle transfòme sou tout domèn nan vi w, ou bezwen posede lentèlijans pou savwa fè la volonte de Dye. Fè la volonte de Dye. Fè la volonte de Dye. Fè la volonte de Dye, chers amis, et vous verrez comment Dye li menm li ap kapab beni w abondaman. Ce qui est bon, ce qui lui plaît, ce qui est parfait. Donk, w ap chache disène sa ki bon, sa ki fè Bondye plezi e sa ki pafè. E m garanti w sa, si gen yon bagay ou fè ki fè Bondye plezi, l ap fè w plezi egalman. Pafwa tou, gen bagay ou panse nan zye w ki bon, e pou Bondye li pa bon. E li pral yon pyè dachopman paske nou twò chanèl antanke lòm. Men an se midi, m envite w pou kapab detounen lespri w vè lemond, men fikse zye w vè lesyèl. Fikse zye w sou Bondye, afin ke l kapab, frè e sè byeneme, geri w de tout sòt de geri. O, nan lè sa a, m envite w pou kapab eseye fè Bondye konfyans chak jou, afin ke pou jwi benediksyon Bondye chak jou. Nan midi sa a, m vle kite w avèk pawòl sa a, Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. Bondye vle fè w gras, li vle sove w. Que Dieu vous bénisse abondamment. Que Dieu vous bénisse abondamment. Que Dieu vous bénisse abondamment. Shalom, shalom.